sanksyone l. Yeah. Enben, se sa k vin bay sa n wè la wi. Ou sonje lè Bòs Ben te kòmanse ap kalonnen m, li kalonnen lòt moun, tout Ayisyen dakò avè l. Men lè l rive sou istwa frè Luckson nan, e lè a yo wè l s on move moun. Non, li te toujou ap fè sa. Yon moun ki gon maladi, yo pa t janm wè sa. Misye gon maladi k rele. E m pa janm wè misye ap felisite moun non mwen menm. Jamè. Dayè lè l pale, l pale de tèt li. Mwen se sèl Ayisyen ki gen tèl bagay. Mwen se sèl animatè ki gen bagay. Se ke li menm k ap viv sou latè. Sa e klè. Epi, li gon bagay l ap fè k rele blasfèmasyon. E gen bagay k ap rive l se Letènèl. Paske ou pa gen dwa ap site non Bondye an ven. Apre l fin salòbye kèlkeswa moun nan lè l ap konkli, ou pa wè kòman l toujou konkli? Si yo fè l, nou ka fè l tou, Bondye pi fò. Bondye pi fò nan rabesman, Bondye pi fò nan diminye w frè w. Ou fin kenbe Dibango, deplime l pou w di l ke li p ap janm anyen nan vi l, kiyès ou ye pou predike sou lavi yon moun? Li pran plas Bondye. Enben, nou Ayisyen te konsyone l. Li wè m, li pa konnen. Men David B pa gen kote pou l rete an Frans. David B yon nèg sal, David B. Tout moun dakò l. Enben, jounen jodi a, tout moun finalman wè, se yon mèk negatif. M ekri li, m di l yon bagay, m di l, freo, si w pa pran men w, ou pi pre lanmò ke lavi. Ou wè kote Ayisyen kòmanse avè w lan la? Yo p ap kanpe. Yo p ap kanpe. E erezman se kou yo tire sou ou, e pa bal yo tire sou ou. Bondye fè pou misye. Bondye fè se kalòt yo ba ou, se pa katouch nèg la tire sou ou depi de lwen. Paske gon modèl jan w mechan, pa gen okenn fòs espirityèl k ap bloke mechanste a pou l pa rive sou ou. Ou konprann? Men pandan w wè tout sa w wè k rive misye a m pa dakò nan frape. Mwen menm tou. Gen lajistis, pote plent pou li. Granmoun pa bat granmoun. Granmoun touye granmoun. M pa dakò, m pa dakò kale, m pa dakò frape a tou. M pa dakò frape a. Ou konprann? Donk se t on fason pou m di w ti jèn. Men kanmenm, m panse se on leson. On leson pou mwen, pou lòt, pou sa k ap vini yo tou, pase bon. Leson mal, leson mal bay. Leson mal. Pase gen anpil nèg la, gen anpil ti jèn gason tou sou entènèt la la ki ap vini non sans la tou, nèg yo pale nenpòt ki jan, bon, m panse Bondye fè travay li tout jan tou, paske ou pa konn konbyen nèg ki te ka pale mal, on bagay mal rive yo. Leson mal bay, leson mal bay. Frape nèg la konsa, li pa fè sans. Wi, li pa fè sans. E w ap gade tou, e w ap gade jan misye, jan yo frape misye a, w ap gade son pa yon nèg kòmsi ki ka replike vre. You know, kòmsi. Men sa djòl li gen, tande, malè a gen de pye goch, ou pa konn wè lè l ap mache? Wi, yo di, tout moun di de pye goch, wi. E mwen ki te wè sa anvan, se mwen ki rele l konsa, wi. Se premye ayisyen e de pye goch wi, ou konn wè moun gen, misye lè lap achte soulye e de pye goch, e de grenn goch la achte. De grenn goch la achte? Wi, wi. Ok. Se son moun ki gon mal, misye malad, misye malad, li gon maladi ki rele foli grandè. Il est au-dessus de tout. Misye malad. Wi, wi, m wè sa. Misye ap viv nan yon bagay se sèl li k konnen l. Misye ka achte menm bag sa avè m, epi pa l la menm kote n achte l la, menm bagay la, epi ou wè l ap met pri sou pa l la, paske nan men l li ye. Wi. Misye panse l plis ke tout lòt moun. Donk, s on maladi, s on maladi. M panse tou gen dwa s on kòmsi s on. M pral ba w yon lòt bagay ankò misye genyen. Li ka ap imajine yon bagay, li mete l nan lareyalite pratik. E mwen panse, ti mesye yo pa dòmi kot ti medam yo. Li panse ti mesye yo pa dòmi kot ti medam yo. Men David, sa l te entèprete a mal wi menn. Sa l te entèprete a mal nèt wi menn. Misye se yon kriminèl li ye. Se paske li menm li konnen lè l kot yon gason, se a tou dèyè gason l ap pase. Sa entèprete mal wi baz. Se mal li gen nan tèt li a li mete deyò. Yeah. Ou konprann? Misye ap blaze nèg la menn. Imajine w monchè menn, eh menn, nèg pi mal ankò menn, si kòmsi nèg la ta fè yon lòt mouvman, l ap fè yon bagay sosyalman menn. Menm sa, misye ap bay peyi a sekirite. Sekirite, ou konprann? Esplike w sekirite a. Yeah. Pi fò timoun ki vin vòlè, gang, tout bagay yo, timoun lari yo ye wi. Wi, street man. Toutotan ta gen yon moun k ap wè si l te ka retire enpe timoun sa yo nan lari, fè yo viv liks. Yon timoun depi l timoun, m pa konn tande si w konn tande yon ti mizik Ducamel. Depi m piti nan lari a, m ap pa pè lari. Wi, wi, wi. Li pa janm wè yon frijidè, li pa janm wè. Se yon travay sekiritè frè Luckson ap fè. Paske vòl, timoun sa a ki pa leve, li pa janm manje yon kwis poul. Se toujou nan fim li wè l. Li pa janm wè yon vantilatè pre l, e toujou kay yon moun li wè l. Li pa janm dòmi anba yon kay, se toujou sou yon galri. Timoun sa demen lè l vin gen yon galil nan men l, li p ap gen pitye pou pèsòn moun. Paske li viv yon vi mizerab de lanfans li jiska granmoun li. Timoun sa se yon sadik wi. Yon sadik. Imajine w nan nwit li pa janm gen dra sou li. Se yon twal li leve met sou pye l pandan lapli ap tonbe. Timoun sa demen l vin gen yon galil nan men l, se yon kriminèl notwa l ap ye. Danje, yon danje. Vwala. Donk kounye la frè Nixon chwazi pran yo retire yo nan lari a. Se sekirite l ap bay peyi a. E David, si w gade ou wè lanmou misye bay timoun yo men, misye konn ap pale ou wè timoun yo ap siye figi misye kareman wi man. Brother, kèlkeswa jan misye fè l la, m pa bezwen konnen l ap fè yon travay ki nòb. Ki nòb, wi, egzakteman. E ki merite pou yo akonpanye l, pou ede plis timoun sot nan lari a. Egzakteman. Epi ou menm ou moutre yon kreno, paske se pa ou k jwenn frim nan. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Bon, y ap fè l epi ou pa kontan. Ou pa, wi menn. E m panse menm timoun sa yo la wè akoz de ti vizaj mizik sa yo gentan ap entegre nan nèg yo. Gade, m pap ba w manti, m gen nèg sa yo gran yo pa ka fè nenpòt ki bagay. Yo gentan rekonèt yo twòp. Frè pa m, m ap eksplike w. Gen jan timoun nan gentan, ou gentan kòmanse drene l, li pral nan liy nan nèt. Dwat, l ap, wi, l ap tou pran, menm lè yo pa ta frè Nixon ankò, l ap difisil pou yo ta tounen nan menm vi sa. Egzakteman, egzakteman. Ou konprann? An kèlke sòt, frè Nixon ap fè yon travay sekiritè. Paske l ap ede mwens timoun vin bandi demen. Epi pou moute yon kreno menm pou e sa w fè, sou pretèks ou bezwen. Sa w konnen, se yon sosyete de merd, kote ke streaming, depi moun nan bezwen fè kòb, li kreye yon sansasyon, li kreye yon buzz ki atire moun gade l, epi l fè kòb li san foute de konsekans nefas yo. Egzakteman. Bon, ou wè sa, bon pou moutre w David kot sa rive pi lwen. Sa rive menm isit la la. Gen de seri de medam ki viv de seri de bagay nan lavi yo. Kounye a yo moutre y ap pede pale de sa jan yon fi gen pou l mennen yon gason. Pa bliye moun nan viv pa l, ou menm ou poko viv pa w. Kounye a malere pral gen nan men nan, li sòti pou l drese l menm jan avèk lavi moun ki te pase a. Al gad TikTok la, al gad TikTok la pou w. Fè w wè bagay la, fè w wè bagay la pou w ka gen kontwòl li nèt. Pi fò fanm ou wè k ap bay konsèy yo, youn pa janm fè 4 mwa nan yon relasyon. Moun lavi kaka nan men, tout se bouzen. Pa janm gen youn ki ret ak yon nèg. Sou ki pretèks, sou ki baz y ap bay moun relasyon? Y ap konseye moun nan relasyon. Vwala. Ou gen konsèy sa yo, ou pa janm fè 3 zan nan yon relasyon? Imajine ou menm ki gon ti, ou menm ki gon moun ou gen dwa renmen, akoz de sa l tande, de sesi, de sela. Al swiv TikTok la pou wè. Al swiv TikTok la wè. Tout fanm ou wè k ap bay konsèy yo nèt, youn pa gon mari nan do yo. Kite n. Youn pa gen mari nan do yo. Sou ki baz y ap bay moun konsèy sa yo? Ou konprann? Brother, antouka, man, m te kontan pale avè w, man. Yeah, man, monchè, m kontan, wi, man. M kontan paske, wi, sa w wè w fè la, e pa anpil nèg ki fè l. Ou konprann, ou wè, pa kòmsi, ou, a, monchè, ann di nan nivo w ye. Ou pa gen pwoblèm pou w vini pou n fè yon bèl deba. Non, non, men son, non, men si w merite l, ban m di w. Wi, m dakò, wi. M dakò, men. Okontrè, se defo m sa, m nan tout live, m toupatou. Men ban m di w li. Men ban m di w li. Lasosyete ap ban mwen pou m kenbe, non, papa. Men ban m di w li. Sa m gen pou m di w la, se pa lè w pa la menm jan avèk tout Ayisyen yo pou m al di w te konsa, non. M pito di w li la. Monchè, non, monchè, pa gen anpil nèg ki fè l. Pa gen anpil nèg ki fè l, pa gen anpil nèg k ap fè l. Zafè gade w, mete yo sou stage avè m, m ap fann mouda yo a Fann, de pye. Dayè, wè lè w pale konsa, wè lè w moute konsa, ou tou konn konsepsyon m, ou konn konsepsyon lòt, lè w ap enpwovize, w ap annik gade m nan mitan foul la, w ap di ok, stil de baton. Baton chokola, w ap touye yo. Ou konprann? E pa pale avè w k ap fè de mwen pa yon atis. Vwala. Se pa prezans sou rezo sosyo k ap retire art ki anndan m nan. Okontrè, si prezans mwen sou rezo sosyo se bagay serye m ap di, pouki pou m pa la toutan? Yon sosyete k ap mouri pa fòt de konesans. Si chak fwa yo wè m se bagay konstriktif ak bagay edikatif m ap fè, oubyen m ap di, e poukwa pa, poukisa pou m pa la? Pandan ke nou gen yon mond k ap peri pa fòt de konesans. Si se konesans mwen m ap pataje, poukisa pou m pa ta la chak jou? Se moun nan ki gen pwoblèm nan tèt li paske l konnen li pa, li son mwen ke ryen, yon moun tankou m pa ta ka pre l. Mwen m pa wè l konsa. Mwen menm mwen wè moun, okontrè bon moun dwe nan mitan moun ki pa konn anyen pou ede moun ki pa konn anyen. Pou ede moun yo. Ou son limyè. Nik just di ou son limyè. Osi senp ke sa. Mwen menm konsa m konnen l. E konsa m wè l. Epi tou, se pa fanatik k ap di m sa pou m fè w, se fanatik ret nan pozisyon. Fin kritike m, di a misye pa atis. Epi demen ban m yon mikwo epi m montre w ou gen bagay nan men w. Ou ta lonje l ba li pou wè si l ap kapab. Tande, ou wè ti mizik m k soti a la, al gade kòmantè yo ou wè. Ou wè sa m anba kòmantè yo. Ah misye bon tèlman, sèl sa m ta mande l pou l fè yon retrè sou rezo a. N ap fèk kare wè m ap fèk kare Fèk kare parèt paske w son gade misyon, misyon, misyon w genyen li enpòtan. Yo pa gen anyen pou yo di nou, yo pa di misye pa bon non, yo pa di mizik la pa bon non. Sèl sa m ta renmen pou atis la fè pou nou, se fè yon ti retrè sou rezo a. Kon pa parèt ankò, y aprè, kon pa parèt ankò, konn kisa m di w? Kon pa parèt. Ah, wè, wè, gade. Estrateji an konnen l byen. Ou konn, ou, hey, David, gen anpil nèg ki pran nan sa wi. Yo fin atis, epi yo moun yo mande yo, frè, èske ou ka fè yon ti poze pou nou? Y al fè tèt yo ra, epi pèp la menm tou bliye yo nèt, nèt. Bon, yo bliye Eric Jean Baptiste ki te konn fè anpil pil lekòl pou timoun Kafou. Ou konprann? Ou tande yo pale de Eric Jean Baptiste ankò? Jamè, monchè. Jamè, monchè. Oh, oh. Monchè, mwen, mwen, èske ou tande yo pale de Pè Etènèl ankò? Non. E ou wè sa w ap, ou wè jan w ye a? Si anpil nan nèg nou yo konsa, si anpil nan nèg nou yo konsa menn, nan yon sans, ou gon pil, ou gon, ou wè w ap pwoteje nou de yon pakèt bagay. Paske jan w ye a, imajine w, mwen menm mwen di w ke m pran plezi m nan lè w ap fè videyo kote w ap travay yo. Ou konnen ki ankourajman w ban mwen pandansetan m gen dwa atis m ap leve yon blòk oswa m ap brase yon mache. Tande, gon pakèt ti jèn. Yo poko wè, kite m tonbe Etazini pou yo wè. M sot chante kounyela m annik mete machin mwen sou Uber pou m al fè Uber. Yo pa Jou m tonbe Etazini m ap rich wi. M fin jwe, m te nan gwosè djaz la, boo! M tou met may, m tou chanje rad mwen, m mete aplikasyon Uber. Non, ou tou bon, ou tou bon. Tou gòl. Ah ok, e m ka travay baby. Oh oh, mezanmi. M ap travay, m ap fè kòb. Ala bèl bagay lè w ap fè Uber w voye je wè e David ki vin chache w. Mezanmi. Ou konprann, w ap mete sou kòb, sou kòb la, ou konprann sa. Bon, men, menm mwen m t ap mete, m t ap mete bagay. Ou konprann mwen? Wi. Kite m tonbe Etazini, m ap siye vit, m ap pase bale, m ap pase mòp epi m ap chante. M ap chante. M ap konn si m pa atis. M ap konnen atis la. Nou gon kaka pèsepsyon n ap vann moun pandansetan pwoblèm m ap moute 17 wotè. M plen ti fanmi k nan mizè. M plen fanmi k nan mizè kounye a nou ofri m yon pwotokòl sou pretèks ke atis. M te mèt te nan zenglen. M annik fin chante rrrr epi m mete aplikasyon m Uber yan epi m gade kote k gen kous sa k pi pre. Pi pre. Baton chokola. M ap konnen si e mande m mande moun isi. Monchè, m di w sa ankò menn, si anpil nèg te menm jan ansanm avèk ou, e yo t ap pwoteje jenès yo, paske tout jan, wi, tout jan, paske tout jan nou wè jan w wè n ap pale de frè Luckson nan, e menm sa w ap fè a la. Paske ou pwoteje nou nan sans pa w. E menm jan mwen menm mwen chwazi fè mizik lanmou avèk sosyal, pou m pwoteje tout moun, moun ki ap vin gade, paske m santi, m ap santi m mal si m fè yon mizik ki m voye moun al fè yon bagay ki mal. Men m ap santi m pi byen si w chita w ap bwè yon ti byè w ap tande mizik la epi gad m se w pi rilaks. Epi menm nan menm, ou konprann? Gen tout sòt de mizik nan mond lan wi, gen mizik sa yo, konsa tou gen drill la tou, gen lòt stil mizik yo tou, fòk gen yo wi paske avoka yo fò yo manje si pa gen vòlè. 9 milimèt la yo fè l la, yo fè l la fò l vann, fò l vann. Fò l vann. Ou konprann? Fòk gen moun mal entansyone, sèlman m ap priye Bondye pou e pa mwen grenn bal la. Pou m pa ladan yo tou, pou m pa nan preche, pou m pa nan preche sa yo tou, depi n pa nan preche nou pa gen anyen pou n di non. Ou konprann mwen? Wi. Antouka, m te kontan pale avè w. Mwen menm tou gran frè. Mwen menm tou menn. Ou mèt ekri m prive, m ap fè echanj de nimewo avè w pou nou kapab genyen WhatsApp nou epi pou nou konvèse pi souvan. Pou nou, egzakteman gran frè. M kontan menn, m kontan anpil. Alright, mèsi. Lanmou pou ou. E pataje ti videyo a pou mwen. E se ou m vle nan moman an. Si gen 10 mizik ki soti pou ane a, pa m nan ladan yo. M pa bezwen konnen. Ou pa bezwen, wi, kareman. Ah monchè, brother, si gen 10 bèl mizik ki soti pou 2023, pa m nan ladan l. Se ou m vle. Wi. Ou konn sa m fè? Al swiv mizik la pou wè. W ap wè 3 oktav. M moute nan 3 oktav. Dènye a, lè m rive anlè nèt epi m ap, m kwaze pye m. Se ou m vle. Wi. Nan lavi. Pandan w ap di sa la, e. Anlè nèt. M sonje, m sonje, bon, m pa pale, m pa pale. Yo pap ka chante mizik sa non. E fredone y ap ka fredone l wi. M pèmèt yon chantè fè nòt sa yo konsa. Yo gen dwa, yo gen dwa al chante l tou epi w tande, Asirans sa w ban mwen an. Ou wè kòman m kòmanse la yon gravite? Mwen bouke eseye men anyen pa mache. Baby, ou jis rete w chanje, san mwen pa fè w anyen, malgre tout pwoblèm yo.